Bonswa, bonjou tout moun. E m ap chante kouplè chan sa pou tout moun ki nan yon sitiyasyon parèy, pou tout moun y ap pale mal, y ap kritike, pou tout moun ki nan yon konba. Men sa chante a di, se nan Réveillons-nous chrétiens, nimewo 11. Li di, Si lavi m te depan de lèzòm sou latè, gen de lè mwen leve m pa ta viv ankò. Glwa a Dye, lavi mwen e depan de Jezi. Li konnen lè m fè byen, lè m fè mal. Rekòmanse. Si lavi m te depan de lèzòm sou latè, gen de lè mwen leve m pa ta viv ankò. Glwa a Dye, lavi mwen te depan de Jezi. Li konnen lè m fè byen, lè m fè mal. Soupi m yo, soupi m yo koute m chè. Yo soti avèk dlo, mwen santi mwen manke yon sekou. Yon sekou Lesenyè, yon sekou Jezikri. M ap mande pou l ban mwen yon sekou, yon sekou, yon sekou Lesenyè, yon sekou Jezikri. M ap mande pou l ban mwen yon sekou. Glwa a Jezi. Ezayi 54, vèsè 17 di konsa, Men tout zam y ap fè pou sèvi kontre mwen menm p ap fè m anyen. W a gen repons nan bouch ou pou tout moun ki va akize ou nan tribinal. Se sa m ap fè pou tout sèvitè m yo. Se mwen menm k ap defann kòz yo. Se Senyè a menm ki di sa. Ankò yon fwa, bonswa tout moun, bonswa tout moun, bonswa, bonjou, se sèvitè ou, frè ou, gran frè ou, ti frè ou, Pastè Jòj. Nou beni non Lesenyè, nou di Bondye mèsi. Nou pran ti tan sa tou piti, nou pa p ret anpil, nou jis pase pou nou fè ti pale avèk ou. E n ape kòmanse pa remèsye tout moun, tout moun k ap koute m la, espesyalman tout moun ki te kontribiye nan GoFundMe an. Alò, mwen jis kòmanse ak sa, se paske gen moun ki di konsa ke yo pa t tande l. M ap mande tout moun, ou menm k ap koute m, e al retande premye voice la, rete, tande l jiska lafen, w ap wè ke m te remèsye tout moun. Petèt, m pa t fè l avan, ou konprann, men m te fè sa kanmenm. M pa t ap janm fè sa. Mezanmi, nou vrèman te kontribiye jenerezman, so, m pa t ap janm pase konsa pou m pa di nou mèsi. Ou konprann? Ankò yon fwa, m ap di nou mèsi, mèsi, paske nou te kontribiye lajman, epi jis pou nou te kapab fè antèman sè Rose la. Ou konprann? E rezon ki fè nou vin la, pou nou pa p rete, nou di nou pa p rete, se pase n ap pase, nou jis fè yon ti rektifikasyon, kote ke, m pa konn non sèvant lan non, e k ap voye voice, epi k ap fè buzz, ki fè konnen ke mezanmi m sot lopital, m fè aksidan, bagay, bagay, di yon pakèt bagay. M pa menm ka repete yo menm. Mezanmi, se pa vre, se pa vre. Sèvitè w la byen ak Jezi, mwen trè byen. Mwen trè byen ak Jezi. M pa gen anyen nan kò m. Bib la di ke yon branch cheve nan tèt ou p ap rache, si se pa volonte m. Kite m di w, m ap di nou ankò, mwen se sèvitè, m se sèvant Bondye. Konprann? E mwen menm, mwen pa menm pa tranpe nan lanmò madanm mwen, sè Rose. Mwen menm pa tranpe ladan l, m pa konn anyen, m ap di nou sa toutan. Èske w konprann sa m di w la? Menm jan Pilat te lave men l, mwen menm, mwen lave men m, m pa konn anyen nan lanmò sa a. Il est vrai que voice sa a, nou te tande l, li se yon bagay ki fè lontan. Epi tout moun pa menm pran tèt yo, epi yo jis, ou konprann? M pa konn anyen de bagay konsa. Antouka, m te jis parèt m fè nou konnen ke sa nou tande a se pa vre. Mwen trè byen ak Jezi. O, m anfòm. M anfòm. E kite m di w, m ap di w sa sensèman. E m konnen petèt gen anpil moun ki gen move entansyon, move ide, e se konprann gen moun k ap, bon, gen moun ki ka menm panse a fè maji, eksetera. Mwen, ban m di w yon bagay. Mwen, m pa melanje, ou konprann? E m ap sèvi Bondye dwat. M pa melanje Bondye m nan nan anyen. Ou konprann sa m di w? So, mwen menm mwen plante anndan Bondye. M plante anndan Bondye. M ap ban nou sekrè a. Mwen plante anndan Bondye. Ou konprann? Si w ta bezwen pou jwenn bout mwen, se pou antre, pou al jwenn le Pè, le Fils, le Saint-Esprit pou ka jwenn bout mwen. Ou konprann sa m di w? Sa vle di, ki vle di, si w pa fè sa, ou p ap janm ka wè bout mwen. Se kò w ap kraze pou granmesi, ou p ap janm ka fè m anyen paske mwen plante anndan Bondye. E men m pa tranpe nan maladi madanm mwen. Mezanmi, à quoi bon? Ou konprann? M gen 4 bèl ti, 3 bèl timoun avèk li. Plis chè m jwenn li tou piti, kòm pitit mwen. Èske w konprann sa m di w la? M pa ta janm ka fè yon bagay konsa. Ou konprann? M ta renmen pou n pran tèt nou byen. Sèvant, sèvant k ap fè bòz yo, k ap fè bòz la, tande, pitit mwen. E m renmen w nan Jezi, tande, m renmen w, se pa fòt ou. M pa konn poukisa k fè, ki fè ke w ap fè bagay konsa. Ou konprann? Men m renmen w nan Jezi. M espere ke yon jou Bondye va ouvri zye w pou l montre w sa w ap fè a pa bon. Ou konprann? M byen kontan paske m wè w ap chante yon chan levanjil ki bon, men chèche konn Bondye plis. Ou konprann sa m di w? Sa w ap fè a pa bon. Bondye pa renmen l. Humm. Bondye pa renmen l. Ou tande? Mwen renmen nou tout nan Jezi. E moun ki renmen m, mwen renmen w. Ou pale m mal, mwen renmen w. Ou pa pale m mal, mwen renmen w. E sa te fè m plezi anpil, paske m wè anpil moun ap rele m. Pastè Jòj, ou oke, ou oke, ou oke, ou oke. Sa fè m santi ke gen moun ki renmen m toujou malgre tou. Gen moun ki konprann, gen moun ki apresye m toujou. Ou konprann? So, e m te vle fè nou konnen ke se pa vre, m pa gen anyen, m pa t al lopital, jodi a m sot travay, epi m vin lakay mwen. Ou konprann? Se pa vre. Ou konprann? Pa okipe moun tande. Jodi vandredi sa 18 septanm lan, m kwè se fèt Roseline. M kwè pitit fi m nan Roseline nou konnen l. Se fèt li jodi a. Jodi a se fèt li. Ou konprann? So mezanmi se pa vre, pa okipe moun tande. Sèvitè w, frè w, frè w la byen. Li byen ak Jezi. Avèk Jezi m trè byen. Ou konprann? Mwen di sa fò. Ou konprann? Ke Bondye beni nou. E pa bliye, kòm mwen di nou sa ke mwen gen pou m tounen trè pwochènman pou m parèt live sou YouTube oubyen sou Facebook pou m pale avèk nou konsènan gen yon grenn pawòl ke m te repete nan premyè voice la. Epi m santi ke anpil moun rele m y ap temwaye. Epi y ap di m sorry, yo pa t konn sa. Anben m santi ke Bondye met sou kè m tou mwen menm pou m parèt, pou m fè eskiz mwen paske gen anpil moun, èske w konprann sa m di w la, ki pa t konprann bagay yo trè byen. So rete branche, m gen pou m vini, n ap wè m live sou Facebook, sou YouTube, ou konprann, m ap gentan fè nou konnen. Ke Bondye beni nou. M renmen tout moun nan Jezi. Sè m k ap fè bòz la, m renmen w nan Jezi. Men m konsidere w, stop, pa fè sa. Bondye pa renmen sa. Pa bay manti, Bondye pa renmen sa. M pa gen anyen byeneme. Kontinye ede m priye. Ke Bondye beni nou. Orevwa. A la pwochèn. Babay. Bonswa, bonjou tout moun. E m ap chante e kouplè chan sa pou tout moun ki nan yon sitiyasyon parèy, pou tout moun y ap pale mal, y ap kritike, pou tout moun ki nan yon konba. Men sa chante a di, se nan Réveillons-nous chrétiens, nimewo 11. Li di, Si lavi m te depan de lèzòm sou latè, gen de lè mwen leve m pa ta viv ankò. Glwa a Dye lavi mwen e depan de Jezi. Li konnen lè m fè byen, lè m fè mal. Rekòmanse. Si lavi m te depan de lèzòm sou latè, gen de lè mwen leve m pa ta viv ankò. Glwa a Dye lavi mwen te depan de Jezi. Li konnen lè m fè byen, lè m fè mal. Soupi m yo, soupi m yo koutre m chè. Yo soti avèk dlo, mwen santi mwen manke yon sekou. Yon sekou Lesenyè, yon sekou Jezikri. M ap mande pou l ban mwen yon sekou, yon sekou, yon sekou Lesenyè, yon sekou Jezikri. M ap mande pou l ban mwen yon sekou. Glwa a Jezi. Ezayi 54, vèsè 17 di konsa, Men tout zam y ap fè pou sèvi kontre mwen menm p ap fè m anyen. W a gen repons nan bouch ou pou tout moun ki va akize ou nan tribinal. Se sa m ap fè pou tout sèvitè m yo. Se mwen menm k ap defann kòz yo. Se Senyè a menm ki di sa. Ankò yon fwa, bonswa tout moun, bonswa tout moun, bonswa, bonjou, se sèvitè ou, frè ou, gran frè ou, ti frè ou, Pastè Jòj. Nou beni non le Senyè, nou di Bondye mèsi. Nou pran ti tan sa tou piti, nou pa p ret anpil. Nou jis pase pou nou fè ti pale avèk ou. E n ape kòmanse pa remèsye tout moun, tout moun k ap koute m la, espesyalman tout moun ki te kontribiye nan GoFundMe an. Alò, mwen jis kòmanse ak sa, se paske gen moun ki di konsa ke yo pa t tande l. M ap mande tout ou menm k ap koute m, e al retande premye voice la, rete tande l jiska lafen, w ap wè ke m te remèsye tout moun. Petèt m pa t fè l avan, ou konprann, men m te fè sa kanmenm. M pa t ap janm fè sa.